Ey. Sa k pase w la, baz? Anyen, bebe. Anyen, bebe. E non nèg sa yo w ap plede site a? Ki nèg? Tande yon pakèt non nèg w ap plede site. Di ke m fout ou yon kalòt la. Papi, non, baby, non. Pa fout mwen. Baby, non. Pa fout mwen, w ap vin di m konsa, non, baby, non, baby. Pèsòn. Avè w m ap dòmi la. Avè m w ap dòmi la. E m tande w ap site non, non Carlos, ki bagay sa, ki bagay sa. Baby, non, m pa site non pèsòn. Ou pa t ap site non pyèsòn? Non, baby. Ou pa t ap site non pyèsòn? Non. Lè m fout ou yon bagay, lè w fini, pa w di konsa, pa w di konsa, lè w fini ou di m mal. E pa vre? Baby, avè w m ap dòmi, baby. Avè m w ap dòmi? Ok, chéri. Men e non nèg sa yo w ap site a? Baby, m pa site non pèsòn, please. Ou pa site non pèsòn? Pèsòn, non. Sa w pran se pa w? Baby, m pa site non pèsòn. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tande. Papi, m pa site non pèsòn. Dakò, dakò. Ou te gen pou soti, ou mèt soti a. Ou mèt soti a, tande. Oh. Dakò, cheri. Kòm ou te di m ou gen pou te soti, ou mèt soti a. Baby, non, m bezwen pou pale paske. Oh. Ok, ya. Ok. Ou te gen pou te soti, ou mèt ale a. Ok, baby, pa gen pwoblèm. Just ou di m pa site non pèsòn. Èske m mèt soti? M mèt soti? Ok, mèt soti. Ok, m ap soti, m ap vini. Paske ou pa janm vle tande. M di w non, ou pa kwè m. M ap vini, pa gen pwoblèm. Apele non, baby. Alo, pa. Di m non, bebe. Oh, m te tèlman anvi tande vwa w, anfen, tou sa. Ou manke m. Ah, m poko lakay la la oh. Bagay la soti men m fin retounen avè l. Paske m tèlman anvi, anfen. Ok, pa m ap tann ou. Tann dat mwen rele l, tann dat m chita m ap tann li, m pa vle jwenn li, m anvi wè l. Oh wi, antre m kite pòt la ouvè pou ou. Oh baby, kòman w ap, kot Mawozo a, kot Mawozo? An l soti a, li soti wi, li soti. Sa pase baby? Kèt! Kot ti vye kò mwen, kòman w ye? Kèt! Yo konsa cheri. Cheri mwen, pa gen pwoblèm non, m ap tcheke nèg swa pou ou. M ap pote l pou ou demen si nan menm lè a. Ok, pa gen pwoblèm, pa wè jouk mwen fè m antouka, jouk mwen fè jouk mwen, paske w konnen m vle pèsòn. Epi fò mawozo a ba w kòb, m panse pou lòt bagay wi menm. M ap ba w 1000 pèso a m te gen pou m ba w, m ap ba w. Men ti mawozo a fò l ba w kòb pou l bay tout bagay sa yo. Ou konn mwen menm se sèvis m ba ou menm, se sèvis m la pou m ba ou. Ya, men m bloke w dous tou, bo gason tou men fò. Ti mawozo a ou konnen good morning, goodbye li ye. Mwen menm m gen bon e ou ta sipoze peye m men jan w dous la m ap ba w 1000 pèso a ok. Men senpleman. Ou pa fè m pou lajan? Ki pou lajan? Non, m pa konn pou lajan cheri, pa gen pwoblèm. Bon m ale tande, m pa vle pou ti mawozo a vini pou jwenn mwen la. Ok, pa gen pwoblèm. Lè l vini di m t ap mande pou li tande, m te vin kote. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Fè pridan. Di l sa, di m t ap mande pou li. Dakò. Ale. Bon Manou, anba solèy cho sa, sa w fè la? On moun m t ap tann la wi cheri, kòman w ye la? Sa va mwen. Ou byen vini. Sa k fè sa? M konnen w pa janm pa gen zen wi, ki pòtay lang lan. Bon zen. Sa k gen la? Way yo bay pou Sanon an. Non ou menm ou konnen ou k ap ban mwen sa se sa e travay ou li, ban m ti zen an pitit, ban m ti zen an. Sanon gen yon fanm. Sovenn se pou li men l ap plimen. Tande, ti nèg ki rele Sovenn sa? La madan Sanon an toujou? Plimen l ap plimen. Epi tou, mache fin plimen fanm nan, mache fè moun pou fanm nan. Misye son gwo po li. Yo te dwe plimen ni madanm ni ni li menm. Pou ki rezon? E pa dat y ap pale pou fanm sa non. Bon, si w bezwen mesye sa joure w pale l de fanm sa. Mwen men ri m ri. Chak fwa m ap pase m pa ka kenbe ri. Pou manman pèdi tan de sa l al fè kòm yon pitit gason. Se pitit mwen li ye m vann li kay dyab. Nan move, nan move lè. E nou menm m ap pase mwen n ap griyen zosman dan nou nan ri a. Ou gen dwa twouve, ou gen dwa twouve w gason, n ap fè yon ti ri de ou. Moun pa ka ri M ap pase mwen n ap griyen dan nou. Se pa poutèt bagay la m fout nou yon kalòt la wi. Sa w di m la, ou pa t ap gen zen sa nan men w ti baz. Mazora. Bon sa sa ye la, bon l pa bat madanm li k ap plimen a Sovenn sou li a gen li bezwen vin bat. Bon manzè k ap mache plimen a Sovenn sou li. Li pa pran li ba l kalòt. Ey, di sa nou di ankò? Kiyès ki pa dakò? Di sa nou di ankò, m fout nou yon kalòt sa. M tande nou di m mawozo. Di sa nou di ankò, m fout nou yon kalòt. Nou pa dakò la? Kijan w rele? Bon, bon, ou pi cho devan bann nan mwen. Gade misye frekan. Wè sou nou l gen fòs. Gade ti fanm nan k ap kale tèt li. Gade pwen tèt li prèske menm jan a figi l. Swa. Li pa janm wè sa. Mouche a manke kanpe bò tèt mwen piti. Misye tu pa fò wi. Ou la, ou la, ou t ap kite l bat mwen. Ban m ale tande paske ou te rele m pou m tripotay bon chans pou mwen yo pa t bon pou ale. M ap fè wout mwen, nèg la manke kase bò tèt mwen. Sa m ta fè pou ou, li bon w ap kite landjèz. M ale. Kraze m baz, gade, m ap fout michon makoukou mèt jaden. Gade, di zòn dwòl pa ka fè pantalon. Fè bagay sa yo tou. W ap gentan konnen. Ou kòmanse fè m fò. Mwen menm nèg Leyogàn wi. Bon nèg ta fè m kaka sa pou m pa fè l fini. Ou mèt ale monchè. Toulèka tonnè kraze m, bon m tou ale. Sa m pral fè, m pral fè kounya. Se wè m toujou nan reve. Se chak jou pou m flanbe w. M ap fin ak ti bout sa nèt. Nèg la pa ka bay sèvis, m ap bay sèvis. Sa non, vye mawozo sa. Wi sa non, sa non vye mawozo sa. Wi sa non vye mawozo sa. Non pa gen pwoblèm monchè, sa non vye mawozo sa. Yo blòdè pa m m ap rele w. Blòdè pa w ap rele. Bon, kounya w t ap di sa non, sa non, sa non, w ap flanbe, kounya w ap di bay. An baz pou m ap pale, kache misye epi telefòn pou mwen. Yo baz, bon m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, m pa janm nan kaka avè nèg. Ou wè sa m di w la? Bay mawozo w ap fè la. Bay mawozo m ap fè la. Ah, kounya chak jou m ap ba w 10 goud, 15 goud, 50 goud. Lè w fini kounya yo k ap file madanm mwen menn. Ou pa repwoche m bagay sa. Tou nòmal pou m repwoche w monchè paske chen w ye menn. Atè w siye bouch ou menn. M pa ka gen fanm mwen lè w fini e ou k ap file l ankò menn. Yo, ou wè tonnè kraze m baz. Ou wè mwen menm, tonnè kraze m nèg Leyogàn ki tou sa baz. Ou wè, m ap fout ou yon travay pou w fè tande baz. Kaka w ap pale monchè. Ou wè, m ap fout ou yon travay pou w fè. Anben oke, gade pou w wè. Tonnè kraze m, m ap fout ou yon travay pou w fè. Bon lè sa m ta fout plimen madanm ou nèt. Gyèt manman nou monchè, misye gate sann li. Bon, bon, wè, m ap fin ak ti bout anba l. Ya, m pa ka pa koupe sou li vre men. M pa ka pa koupe, just li vini m sou sa, men li pa sou sa. Alo? Ya, bebe, pòt la ouvè. Ah, li gentan ale lontan sa, bebe. Ah, m dakò. M dakò, mon amour. Chéri. Baby. Sa k pase? Mawozo a gentan soti. Mwen di l pral lòt bò a avèk yon ti chemiz wouj. Ah, m pa kyè, m pa. E pa misye konn ti pantalon te fè yon ti bagay sou li. Ay, li konn. Waw. Misye la. Sa gen, mesye, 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 sa gen menm, sa. Bòs, sa non, sa non, di m non. Misye gen lontan l pa pase nan baz. Non, ya, misye gen estrès k ap jere. Sa non, di m non, ou te jere ba yo. Gen estrès w ap jere, m ap fout nèg strès nan mouda w tou. Kòman sa? A, ou te fè sa, ou te di m ou pa fè. Kisa misye gen? Sa non, malfektè w ye. Oh, malfektè w rele sa? Ey, baz. Bon, se malfektè w ye, baz. Talè, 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 mesye, ban m di nou byen. Ban m di nou, talè, mesye, ban m di nou byen. Sa pase? Atò pou yon nèg, chak jou m ap pran 50 goud, m ap pran 25 goud. W ap peye yon nèg fè kale nèg la, Non, ki bagay kale sa, monchè? Sa misye fè nèg la? Poukisa m te sot nan mòn? Li bay ba nèg la mato. Langyèt! Pwoblèm ki pase, tout bagay li gen bay misye, li menm ki regle sa. Sa k ap regle? An kounya fò m gen kòb pou m al peye pou sa ankò. An, nèg ki te nan madanm misye al fout li makoukou, pa t madanm. Pou fè l la monchè. Ah wè, malfektè. M kwaze avè misye baz. M kwaze avè misye la, l ap pale avè madanm mwen kareman wi. Lè fini li di m konsa o l ap plimen madanm mwen met sou li ankò wi. E vre? Men, w ap peye yon nèg pou fout nèg la bal, ou kale nèg la monchè. Sa byen, m ap bal bal. Epi misye gen, li menm ki va fè la. Non, w a di m poukisa m te sot nan mòn. Avèk sot men, men, men. Wè, wè sa m ap di w la? Talè. Men. E, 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 e. Si gen pou pale la, ak sa nou pou pale. Ak sa nou. On grès kakao misye pase ki fè nan eta sa. Grès kakao sa. Semèn, mesye, m pa konn Kòman? Sa nou nan vann grès kakao? Ban m wè, ban m wè. Gyèt! Sa non papa. Ou pa ka fè ti nèg la sa. Sa. Sa, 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 sa non pa bezwen ale, sa non. E sa non k fout ou gwo grenn nan madanm sa non. Pa, al mande misye padon. Sa non. Sa non. Sa non monchè. Yo, pa pale avè m tande baz. Sa non te. Baz, pa pale avè m. Sa non. Ey. Sa non papa. Baz, pa fout pale avè m tande baz. Ou pa sonje m te kwaze avè w la m t ap pale avè w. Ou pa sonje sa w te di m? Ou di m e kounye a w fèk kare plimen madanm mwen. Dezole, m regrèt menm ke m te Yo baz, gade wè. Yo, m pa pral nan. Lè w wè m nan lari baz, fè tankou w pa wè m tande baz. Atoutou a pou m pwoblèm èske wè sa k rive lè w al nan madanm nèg ou Shit! Damn! Oh Dieu! Madanm nèg! Oh! Shit!